Avan m kòmanse videyo a, mwen ta renmen poze yon kesyon. Ou èske ou te konnen kisa François Fednaelle te al regle Dubaï? Si ou te konnen, mete l anba nan kòmantè a. M ta renmen konnen kisa François Fednaelle te ale regle Dubaï. Milyonè Dubaï yo, se yon ekip moun ki gen lajan e yo fin pran plezi yo règ chèch jan yo kapab yo pran plezi yo tout jan, tout fason. Kounye a yo gen yon bagay yo fè ki rele pòtapòti Dubaï. Lè konsa yo chache anpil moun ki enfliyansè sou rezo sosyo yo tankou Instagram, sou Twitter pou yo ofri yo yon ta, yon kapab 25 mil, 30 mil, 40 mil dola pou yo achte tikè e achte tikè davyon pou yo, pou yo kapab vini Dubaï pou yo vin pase moman avè yo. Ebyen sa k pase, gen yon ekip medam ki annik ale, yo just ofri yo konsa, y achte tikè, y annik ale, yo jwenn, e y al jwenn milyonè yo, yo fè otèl pou yo, yo mete yo nan otèl pou yo kapab pran plezi avè yo. Ebyen sa k pase, lè moun sa yo rive Dubaï nan yo met milyonè yo mete yo nan otèl yo, kisa yo fè? Yo pran plezi avè yo, yo fè chen fè bagay avè yo, yo fè chamo fè bagay avè yo, yo fè timoun minè ki gen plis, pi piti ke 12 an, 13 an, fè bagay avèk enfliyansè sa yo. Ou kapab wè medam yo nan bèl kay, nan bèl e y ap manje bèl kote, y ap moute chamo yo nan dezè, se ke se apre yo fin fè tout bagay yo te dwe fè avèk yo a, yo peye yo, ou kapab wè y ap montre pil bèl lajan, pil bèl kote yo ye, sa vle di yo fin akonpli avèk kontra. Gen yon videyo dènyèman la nou wè k ap sikile kote yo twalèt nan bouch yon dam, se milyonè yo ki twalèt nan bouch yo, ki twalèt nan bouch yo, sa vle di lè y ale Dubaï la, yo fè bagay avè yo, yo fè chen fè bagay avè yo, yo fè chamo fè bagay avè yo, yo pise nan vizaj yo, yo menm arive twalèt nan vizaj yo menm pou menm plezi menm, pou plezi milyonè yo. À Dubaï, quand vous êtes arrivé, il vous a bien accueilli, on a récupéré le passeport. Oui, dès l'aéroport, il a pris mon passeport. C'est la première chose quand il prend, quand il vous salue. Et c'est de là qu'il m'amène à la maison. Et quand il m'a amené à la maison, le premier jour, ils m'ont présenté une chambre pour que je dorme. Mais le lendemain, ce n'était plus ça. Je dormais plutôt à côté de son lit parce que lui-même, il était malade. Il avait une toux à laquelle il toussait et il fallait un plastique à laquelle, à chaque fois, je dois changer ce plastique, je dois lui faire son thé et je me couche à côté de son lit. La nuit, s'il a toussé, je prends ce plastique, j'arrête et il crache et je porte, je le verse. Et je suis obligée de faire tout ce qu'il me dit sexuellement. Il vous a demandé de lui faire des fellations, vous lui faisiez des fellations? Oui, je le faisais. Malgré son état de santé. Oui, je dois tout faire ce qu'il me dit. Même si c'est à manger les cacas, je dois le faire. Est-ce que c'est la situation de beaucoup d'Africaines dans ces pays arabes-là? Est-ce que vous avez rencontré d'autres Africaines et Camerounaises à Dubaï? Oui, quand je fuis de là, je me suis retrouvée en prison, je trouvais d'autres filles. Des filles qui avaient des blessures, des filles enceintes. Ils ne reconnaissent même pas le père parce que le cousin, l'oncle, le père, tous abusent d'elles. Et c'est comme ça que certains, tout ce que chacun voulait, c'était de rentrer dans le pays. Et toutes ces filles étaient tous blessées. On priait juste qu'on puisse rentrer dans notre pays. Et comme nos passeports étaient à nos patrons, il n'y avait pas moyen. Et surtout comme il n'y a pas l'ambassade, il faut chercher quelqu'un qui peut aller signer votre passe pour que vous puissiez rentrer dans votre pays. C'est comme ça donc que.